Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Nou konnen l fè on ti tan depi nou poste, men nou la kanmenm e jodi an nou vini nou bay gratitid a lanati, a linivè pou on bèl jounen ansoleye, fèy yo ap boujonnen, kòm te ka di sa, prentan oubyen ete nan wout, nou kontan pou sa. Alò, jodi an n ap fè on videyo. M pa vle di on ti videyo, jan l pase l pase. Jodi an n ap fè on videyo e sijè an li gen pou l wè avèk de antite diferan. De antite diferan sa yo, si n te ka kòmanse de 2023 a 2024, paske se lè sa fenomèn nan pase, se lè sa rekò lan fèt, nou ka di de 2023 a 2024, se ant Zafèm avèk Wendy King. Oubyen si n t ap pale de egzistans yo, n te ka di de Wendy a Zafèm, paske Wendy egziste, li gen plis tan nan karyè li ke Zafèm, men di fèt ke evenman yo rive de 2023 a 2024, n ap prale konsa de Zafèm a Wendy. Mwen pa t pale de sijè sa a oparavan paske m pa renmen antre nan tandans, m ap pale de tout sa tout moun ap pale pou chache views. E pa sa ki enpòtan. Se dèfwa on sijè k ap fè aktyalite, anpil fwa ou gade pou wè ki enèji ki ladan l. Èske se yon bagay ki vo lapèn ou pa? Mwen pa twòp nan, kòm te ka di sa, nan dosye, plezi, paske mwen twouve nan moman sa, peyi nou bezwen nou konsantre nan bagay ki pi enpòtan plis ke jamè. Alò, se pa tout bagay pou n ap bay entansyon nou, atansyon nou, enèji nou. Nou ka fokis sou bagay ki pi enpòtan. Men, nan de ka sa yo, li te trè enpòtan paske se de evenman ki gon efè, ki gon efè nan, non sèlman ki fè istwa, ki fè on rekò, men nan vi kotidyèn nou, nan kilti nou, li gon gwo efè ladan l, pozitif. Alò, rezon ki fè m konpare de moun sa yo, se trè biza paske tou lè de moun sa yo, yo pa nan menm, yo pa nan menm, yo pa nan menm konsèp. Youn nan konpa, youn nan rap. Mwen pa moun ki byen plase pou m ta pale de Wendy King. Paske mwen renmen lè m ap pale de yon moun, fòk se yon moun m ap swiv, kòmsi nan tout ti detay, mwen konnen de A a Z. Alò, m pa ka ba tèt mwen manti, mwen pa swiv Wendy nan nivo sa. M sèlman konnen on ti kras de Wendy. Konpare avèk Zafèm, mwen konn plis paske mwen trè, trè pwofon, jan m envestige de Zafèm, tou sa, mwen swiv Zafèm. Menm la tou, mwen limite, m pa ka di tout bagay. Men nan sans ke m ap konpare de antite sa yo, se paske li yon ti jan biza paske yo pa nan menm domèn, youn nan konpa, youn nan rap, men efè ke yo sot fè an, prèske yo gen yon bagay an komen. Yo gen yon bagay an komen. Bon, m ap kòmanse avèk Wendy, paske mwen vle klè rezon ki fè ke mwen pa ka di m se yon fanatik Wendy. Wendy se yon rapè. Mwen menm, jan m di nou an, malerezman, m pa leve nan peyi m, mwen grandi deyò peyi mwen. Mwen, quand il s'agit de rap, hip hop, R&B, whatever, bagay sa yo se m leve ladan yo. Mwen apresye yo, mwen renmen yo, men mwen m pa janm kòmsi enfliyanse kòmsi nan bagay sa yo twòp. Mwen, kòmsi, kòman m te ka di sa? Se yon kilti amerikèn, li gen limit li, mwen renmen l, li gen afè pa li. Epi, youn nan rezon ki fè m pa twòp nan rap, se paske rap, pou sa l te konn ye dans le passé an, li pa sa ankò. Rap se te yon mouvman ki te vrèman baze sou angajman, kote nou t ap pale, kote n te ka di nwa yo te konn ap defann, pale de enjistis, tou sa. Nou te konn ap reklame fyète nou, idantite nou. Se sa rap te ye, lontan. Men kòm nou konnen, tout sa ke nou kreye, tout sa nou kreye kòmsi ki vin grandi, sistèm sa toujou enfiltre ladan l pou l gate l. Se sa sistèm nan fè. So, à partir de lane, kòman m te ka di sa? M te toujou renmen rap, R&B, hip hop and everything. Men m te ka di apati de kote batay te kòmanse, m te ka di demach mouvman vyolans lan te kòmanse, ann di bagay Biggie, bagay Tupac, m vin wè gon lòt enèji ki t ap degaje nan mouvman rap lan, e se la tou nou ka di ke sistèm nan enfiltre mouvman konplètman, li vin gon lòt konsèp dèyè l, li vin gon lòt ajanda dèyè l. So nou vin plis wè kòmsi se plis pwomosyon pou vyolans, pou dwòg, seksyalite, materyèl, denigre fanm, nou vin wè ke se sa ke y ap pwomote. Paske pifò label sa yo, se kiyès ki pou yo, pou kiyès yo ye? Se pou menm moun nan sistèm nan, se pou menm moun ki kreye sistèm nan jan yo kreye l lan. Sa vle di ke yo antre, yo konn kijan pou yo, kòman m te ka di sa, pou yo kontamine tout sa ki bon ke nou genyen. Alò, yo antre nan rap mouvman, yo dejwe l, se konsa m rele l, se konsa m wè l. Epi sa vin fè m rete lwen de bagay sa yo. Mwen rete lwen, sa pa vle di m pa swiv. M rete lwen, men m pa bay tout enèji m oubyen m konsantre ladan l. So, m bay vag, epi m pa janm whatever patisipe nan bagay sa yo. Epi, vi ke, bon, vi ke m pa t kòmsi vrèman konn sa k ap pase lakay, ann Ayiti, m konnen nou se yon peyi ki plen atis, ki plen talan. Lakay mwen, m ka di Ayiti se yon peyi ki beni. Tout atis nou yo gon talan anraje. Se byen malere jan yo vann talan yo oubyen jan yo enfliyanse pa lòt bagay, dèfwa yo toufe talan yo oubyen yo gate talan yo, se sa m remake. E se sa m wè ki, se youn kòmsi, youn nan bagay ki fè atis nou yo soufri. Epi jan menm sistèm oligak Ayiti an kontwole mizik endistri an dirèk e endirèkteman san nou pa rann kont, sa vin fè ke atis nou yo pa ka vrèman pwogrese oubyen yo enfliyanse vè, yo kite desten yo oubyen yo pran yon lòt direksyon. Se sa m remake. Men, m chonje an ane 2013, m gon frè m k al Ayiti, epi toudenkou l sot Ayiti, epi li ap fide chante Asefi, Asefiro. Epi kounye a sa vin yon ti jan ban m yon kiryozite kòmsi pou m gade, you know, chante an. Epi se la m pral vin fè yon lòt dekouvèt ann Ayiti pa rapò avèk valè rapè nou te genyen, valè atis nou te genyen, jan rap kreyòl lan te nan yon lòt nivo. M pa kache di nou sa, lè m kòmanse fè rechèch, m ka di Fantom se te premye moun, paske se li menm, se chante sa atravè Asefi m kòmanse ap fè rechèch sou rapè yo, kounye a m ap vin tonbe sou mond rap kreyòl la ann Ayiti, m te vrèman enpresyone de talan jèn atis nou yo. Tout rapè nou yo. M te vrèman enpresyone, epi sa vin fè m fè rechèch pou m tounen ann aryè tou, pou m ap fè kòmsi vin konprann depi kilè rap te Ayiti, epi mouvman rap te ye an. Epi m vin wè, jan m ka di a, m te vrèman enpresyone. M te vrèman enpresyone. Youn nan rezon ki fè m pa vle site non, se paske jodi a m ap pale de Wendyy, de Wendyy avèk Zafèm. Men, si m ta pran site non rapè nou yo, m pa vle site, m pa vle bliye non. Men se yon bann moun ki diferan, ki inik. Se kòmsi Ayisyen yo, rap kreyòl lan, yo pran rap la, yo mete l nan yon lòt nivo. Men sèl sa ki fè m mal, se paske yo, ou konnen jan yo di an, depi w ap bagay ka moun ou ramase mès. Yo vin ramase tout lòt vye mès ki vini avè rap lan, ki pa t la anvan. Ou vin wè gen vyolans nan peyi an, ou vin wè bagay, m pa ka di dwòg lan twòp, men nou ka wè vyolans lan, denigre fanm, nou vin trè materyalistik, nou vin kòmsi, nou vin pran on anplè kòmsi ki pa gen pou l wè avè nou, men se sa k vini avè rap la, se konsa yo vann nou, se konsa yo kontamine rap la, yo enfiltre l, e se sa k fè li vin afekte nou konsa. Pou m pa ba nou manti, rap lan afekte pifò jenès ameriken nan Amerika. Pifò ti nwa ki nan prizon, se paske yo enfliyanse pa jan rap lan vin kontamine zak, aksyon, mantalman, sa aji sou yo, epi li mess up lavi yo. That's it. Pa gen manti nan sa. But pou m tounen nan sa m t ap di an, lè m al Ayiti, lè m vin fè rechèch mwen yo, mwen wè rapè Ayiti yo enpresyone m. Men, depi avan menm, m te gentan wè Wendyy se te youn nan rapè yo ki te diferan, ki inik, ki trè otantik, li vrèman diferan, diferan. Si m ta pran di diferan chak moun, chak talan rapè yo, m te ka kòm idantifye yo chak. Men kòm mwen p ap pale de tout, se jis de Wendyy m ap pale, m ap konsantre sou li. Jan m di an, m pa ka di twòp de Wendyy paske m pa swiv li an detay, men mwen konnen depi lè m te kòmanse ap fè rechèch, se te yon atis ki te vrèman diferan, ki te vrèman inik nan tout fason nan lòt rapè yo. Te gen yon bagay nan li, otantisite li se yon bagay ki enòm, ki kòm, ou pa ka pale de sa. So, ane sa, ane 2024 lan, li soti yon albòm, epi li fè rekò, li ale nan Billboard 100, li soti a plizyè repriz, views unbelievable. Pwen fò Wendyy, m ap di sa, se otantisite li, se orijinalite li. Li rete li menm. li, se kòmsi ou ka wè li enspire, men li pa kopye pèsonn. Ki se yon bèl, bèl bagay e se yon pwen fò. Se yon pwen fò Wendy genyen. Ok? Epi, jan m te ka di l la, mwen menm, se kòm, ou pa gen pou kesyone Wendy, paske ou pa ka mete l, ou pa ka mete l nan nenpòt kategori, paske li jis diferan, li jis inik a sa, nan fason pa l. Totalman diferan. Jan m di an, m pa ka di twòp de li, men m konnen son, ou ka wè son moun ki kòm, ou konnen gen moun sou tè a ki gon nanm, ki gon nanm diferan, kòmsi yo fèt diferan, pa rapò avèk kòmsi sa k pase, ou ka wè kòmsi, kòm te ka di sa, sa li veki, eprèv ke kòmsi li simonte nan lavi an, kòmsi te gon lè, ou ka wè li t ap pase move moman, malgre sa, li rete li menm, li rete tèlkèl, li rete natirèl, orijinal a li menm, li survécu tout sa l t ap pase yo, epi jodi an li bay sa l bay lan. Sa vle di se yon moun ki diferan, se pa nenpòt nanm, gon bagay ki trè otantik de jènjan sa, de atis sa. Mwen menm di sèl sa ki fè m mal, se jis ke Ayisyen yo, rapè ayisyen yo mennen rap nan yon lòt nivo. Yo, vrèman yo enpresyone m. Malgre m leve nan rap, like, bò isit, m konnen sa l ye, men, lè m al Ayiti, se kòm rapè yo just like mete m nan yon lòt mond. I was like, wow! E konsa Ayisyen sa yo gen talan, m te vrèman enpresyone. Men malerezman, se paske nou pran tout lòt mès oubyen ajanda ki tache avèk rap lan, epi sa vin afekte nou san nou pa rann kont. Si nou te gen kòmsi moun ministère de la culture kòmsi ki vrèman t ap panse, yo te ka fè workshop avèk atis yo, menm lè nou enspire pa yon bagay, gen mès tou yo te ka montre nou kòman sa pral afekte nou. Tout sa se paske peyi nou, peyi nou andikape. Se paske nou pa gen moun vrèman k ap panse pou peyi, se poutèt sa sa rive. Men pa kont, evènman, m te ka di konsa, de sa k pase yo la de 2023, sa Zafèm fè an, jan Zafèm vini, Zafèm ankò s on lòt. Dener, Reginald, yo vini, yo pase anpil eprèv, yo rete nan yo menm, yo pyetine yo, yo krache sou yo, yo rete kwè nan yo menm. E lè yo soti, yo pa soti kòmsi soti a, kòmsi sanble a pèsòn, yo sanble a yo menm. Yo rete nan yo menm, nan orijinalite yo, nan otantisite yo. Sa s on gwo bagay. Se poutèt sa m panse, tout istwa sa ke Zafèm fè oubyen Wendy fè l, on lòt moun ka fè l nan lòt tandans, paske tout moun ka fè rekò pa rapò a avè popilarite w, avè tandans ou, sa w ap vann. Men quand il s'agit de fè lòbèy oubyen bat rekò, quand il s'agit de authenticité, orijinalite, se pa tout moun ki ka fè l. Se pa tout moun ki ka fè l. Sa vle di, quand il s'agit de originalité, authenticité, m panse ke Zafèm, oubyen m ka di Reginald, de pèsonalite sa yo plis nou pwojte sou yo nan Zafèm, Reginald avèk Dener ou ka wè ankò se de moun, de nanm kòmsi diferan. Se menm jan avèk Wendy. Ou ka wè se yon nanm ki diferan. Sa vle di ke mwen, rezon ki fè m di l se paske se yon bèl bagay pou kominote an. Men, pa rapò avèk de bagay sa yo pase a, mwen dekouvri ke nan kominote an, nou manke lanmou. Nou manke lanmou, nou manke apresyasyon. Nou manke apresyasyon. E li lèd. Li lèd, e nou soufri de sa. Paske nou tout afekte de sa. Paske si n te gen lanmou, si n te gen apresyasyon, nou t ap fè yon jan, pandan moun sa yo kòmsi pwojte kote yo te pwojte an, se pou n ta pouse yo. Se pou n ta pouse yo, epi konsa, pòt la t ap ouvè pi gran pou tout moun. Se menm jan lè Wendy soti an, l ap bat rekò, se pou tout rapè yo nèt te kanpe dèyè l, epi pòt la t ap ouvè pi gwo toujou pou tout lòt rapè yo. Men, nou pa konprann sa paske n ap pede mache kòmsi divize, nou pèsonalize tout bagay, nou pa fè anyen an kolektivite. Paske nou pa fè anyen an kolektivite, n ap pèdi. Anpil fwa nou panse kòmsi se mwen k pou ta la, se pa vre. Si nou panse an nou, n ap fè plis mèvèy. N ap fè plis mèvèy. Lè konsa tout moun ap ka pase. Antouka, evènman Wendy an te vrèman touche m. Li make m anpil. Men li fè m wè anpil bagay nan sosyete an tou, nan sosyete an. Nou ka fè mye ke sa. Nou ka fè mye ke sa. Paske nou gen lanmou nan nou. Nou gen lanmou nan nou antanke yon pèp ayisyen. Nou genyen sa nan nou. Men nou tèlman kòmsi vin devye de kiyès nou ye, nou vin aji tankou sa yo di nou ye. But sa yo di nou ye, se pa sa n ye vre. Men jan m di an, de evènman sa yo, ni Zafèm, ni Wendy, yo make m, E si gen yon pwen fò nan chak antite sa yo, se paske yo trè otantik, yo trè orijinal, yo rete nan yo menm, yo enspire, men yo pa kopye moun. Toutan w pa kopye moun, w ap toujou gen yon pwen fò. Paske a la minit w ap pede kopye moun, ou vin pase pami lafoul, ou vin just tonbe nan yon pil, ou pa vin tèlman gen yon bagay kòmsi k ap chache w, paske ou fè tout sa tout moun ap fè. Men lè w rete ou menm, epi ou challenge sosyete an, kwè m si w vle, li gen yon pi gwo bri ke l fè, li gen yon pi gwo efè. Antouka, mwen swete ni Zafèm, ni Wendyy rete jan yo ye an. Pa negosye otantisite yo, orijinalite yo pou pèsonn. Malgre sosyete sa a, si n okipe sosyete sa a, li ka devye nou de vizyon nou. But rete kiyès nou ye an, epi se tou. Avantaj ki genyen pou 2 antite sa yo, se ke yo trè popilè, tout moun dèyè yo. Dezavantaj ki genyen tou, se ke menm moun sa yo tou, gen anpil moun ki pa renmen yo, men k ap target yo paske nou nan yon sistèm, depi w popilè, yo bezwen w pou yo sponsor w, pou yo ka tache yon ajanda avè w. So, se sèl danje ki genyen, lè ou popilè, epi w gen talan, ou diferan, sa vle di ke gon bagay dèyè w, gon enèji dèyè w. So, sa vle di ke anpil fwa sistèm nan, yo toujou vle sponsor moun sa yo pou yo ka tache yon ajanda avè yo. Fè atansyon avèk ki tip de kontra ke nou pral siyen. Fè atansyon a ki tip de sponsor nou pral genyen e fè atansyon a ki tip de ideyoloji oubyen ajanda oubyen filozofi ke yo pral atache a brand nou. Trè trè enpòtan. Si m te Wendyy avèk Zafèm, mwen t ap rete nan patiraj mwen, mwen ale jiskobou. Paske lanati gentan fè de nou sa nou ye an, san nou pa kòmsi enfliyanse pa sosyete sa. Sa vle di ke nou gen plis avantaj si nou rete kiyès nou ye an pou nou fè plis mèvèy ke si nou al antre nan yon lòt kontra epi y ap devye nou de sa nou gen pou n fè. Paske mwen reyalize n ap viv nan yon sistèm kote sistèm nan kòmsi li met men l nan tout bagay, dirèk ou endirèkteman. Se poutèt sa m remake gen anpil atis ayisyen, lè yo te kòmanse, yo te kòmanse avèk yon vizyon, avèk yon don, epi toudenkou, yo fè yon lòt chemen. Yo fè lòt chemen an pa rapò avèk sponsorship, pa rapò avèk kontak, epi lè yo fè, lè yo ouvri yon pòt pou ou, gen yon bagay ki vin avè l. So, se poutèt sa anpil, anpil, w ap wè anpil atis, yo plis pwomote atis plezi, yo pa pwomote atis angaje, oubyen yo pa pwomote atis kòmsi k ap pale bagay kòmsi ki pou reveye lespri nou, tou sa. Yo pa pwomote sa, gon rezon pou sa. Gon rezon pou sa. Se pa san rezon. So, m ta swete nou rete vijilan, nou rete wise, kòman di wise? Entèlijan, entèlijan anvè sistèm sa, anvè sosyete sa, ok? Fè atansyon ki apwòch ke nou jwenn, paske se nan apwòch yo, yo konn devye vizyon nou. So, se menm jan, anpil bagay sistèm nan met men ladan, yo take over, yo met anpil lajan deyò, se yon fason pou yo kontamine oubyen devye vrè desten sa mouvman sa yo ta sipoze ye. Alò, fè atansyon, kèlkeswa atis lan, pwen fò nou se nan otantisite nou avèk orijinalite nou. Nou ka enspire de tout bagay, nou ka enspire de tout bagay alantou de nou. Men a la minit ke nou kite nou enfliyanse, nou vin ap kopye, nou vin kòmsi, nou vin ap kopye, nou vin nan konpetisyon ki, nou vin nan konpetisyon ki pa janm gon fen. Lè konsa nou tèlman nan konpetisyon, nou toufe talan nou. Nou toufe talan nou, paske nou oblije sanble avèk tout moun pou nou ka shine. Pandansetan, lè w rete otantik a ou menm, ou jis rete ou menm epi w shine. Se la nou pa fò a. M ta swete, sa k pase ni pou Zafèm nan, ni pou Wendyy an, li vo yon sinyal e li vo yon leson pou tout atis ki gen k ap vini yo. Gen anpil bagay pou nou aprann. Sosyete sa a trè pyeje. Fè atansyon pou n pa soti, pou nou pa devye de vizyon nou, de talan nou, pou nou pa toufe talan nou, epi pou nou pa pran sponsorship oubyen kontra ki vin fè nou, kòmsi yo vin pran nou kòm nou se byen yo, nou se byen pèsonèl yo, ok? Sa vle di ou gen dwa gen yon talan, men li pa pou ou pa rapò avèk kontra ke ou siyen, avèk apwòch ke ou fè. Fè atansyon, fè atansyon. Paske depi ou rete orijinal a ou menm, ou otantik a ou menm, ou p ap janm pèdi shyness. W ap toujou shine, w ap toujou briye, w ap toujou briye. Antouka, se te yon bèl rekò pou kilti ayisyèn nan. Nou te ka fè mye, m panse nou te ka fè mye. M ta swete pwochen okazyon an, nou itilize l kòm yon avantaj pou nou fè mye ke sa, paske nou te ka fè mye. Ankò yon lòt fwa, onè respè, paske se sa n merite.